Mitan Kafou a se podyòm pou tout Ayisyen òdinè k ap fè yon travay ekstraòdinè. Kèlkeswa kote yo ye atravè lemond, nou mennen yo sou podyòm Mitan Kafou a. Moun sa yo se moun pa w yo, se moun pa m yo. Nou dwe valorize yo nan Mitan Kafou a. Ce sont des Haïtiens k ap fè yon travay ekstraòdinè. E se yon de moun òdinè. Yo enb, yo pa renmen pale de tèt yo. Se sa yo fè ki pale pou yo. E jodi a, yo ban nou chans pou yo vin pataje vi prive yo, vi pwofesyonèl yo avèk ou, kote ke w ap jwenn enspirasyon, kote ke y ap gide w pou w kapab pwogrese tou. Mitan Kafou a, se podyòm tout Ayisyen òdinè k ap fè yon travay ekstraòdinè. Nou valorize yo nan Mitan Kafou a. Ebyen, n ap salye tout moun, non pa mwen se Marc Lubin, n ap di w byenvni nan Mitan Kafou a. Nou konnen ke Mitan Kafou a, nou resevwa des Haïtiens ordinaires k ap fè yon travay ekstraòdinè. Moun sa yo, nou mennen yo sou podyòm Kafou a pou nou valorize yo. Moun sa yo se moun pa w yo, se moun pa m yo. Yo tèlman travay anndan kominote a, tèlman fè valè Ayisyen, e defwa yo menm yo pa menm konsyan de sa yo fè. Se lè w kòmanse pale avèk yo, aksepte yo vin sou podyòm nan, epi lè sa yo kòmanse analize gen anpil bagay ke yo fè. Pa pou valorize tèt yo, men pou fè valè nou nan kèlkeswa domèn nan, kèlkeswa kote ke yo ye atravè lemond. E moun sa yo, m toujou di, ce sont des moun òdinè k ap fè yon travay ekstraòdinè, nou dwe valorize yo nan Mitan Kafou a. Se konsa ke nou aprann de yo tou. Yo enspire, yo motive, yo dirije. E sa anpil, paske yo gen dwa nan yon sitiyasyon kounye a, e ke sa gen 5 an, 10 an, moun sa a ke n gen kòm envite ki rele Sacha Dupuy, te nan menm sitiyasyon avèk ou. Epi lè w gade, misye goumen, l goumen, pèseverans! Epi misye respekte moun, li respekte kijan bagay yo fèt, epi kounye a la, li gentan di, a, men mwen kapab respire mye, m ka pale pi byen, m ka fè valè peyi m, m ka fè valè kilti m, m ka valorize Ayisyen nan fason ke m te toujou vle l la. Men, li fè anpil wout, anpil challenge, anpil defi pou l rive la. Sacha, Ayiti cheri, n ap di w mèsi paske w reponn a envitasyon pou w vin nan mitan kafou a. Non, se mwen pou remèsye w pou envite m nan show w lan. Paske pou w pataje vi pwofesyonèl ou, vi prive w avèk nou, pou w kapab enspire lòt moun. Ou se yon antreprenè, ou gen anpil tan nan biznis, men bagay yo pa t kòmanse, annik parèt ou fè biznis nan l mache. Fè nou pale, pale nou de tèt ou. Kiyès ou ye, ki kote ou fèt, epi apre sa nou pral rantre nan ti detay pou enspire moun yo, pou montre moun yo, fè biznis nan peyi bò isit, li gen dwa fasil, li gen dwa pa fasil tou. Kòrèk. Ou konn sa m di w? Alò, pale n de ou. Bon, jan w di a, non m se Sacha Dupuy, e m se PDG Du Haiti Chéri. Mwen grandi ann Ayiti, e papa m ak manman m yo te gen yon magazen nan Pòtay Leyogàn ki te rele Ti Mache Pòtay Leyogàn. So, depi trè jèn, m te toujou desann nan magazen papa m. So, se depi la ke m vin enterese nan afè pwodui alimantè, paske se sa yo te distribye. E dan lèzane 90, yo atake magazen papa m. Ok, misye pèdi tout bagay, yo te piye tout magazen an nèt. So, bagay yo te vin difisil pou nou. So an 91, e papa m deside ke, bon, li fò m kite peyi a pou m fini edikasyon m, paske misye pa t ka kontinye peye pou mwen an Ayiti. So se konsa ke an 91, m fin m kite Ayiti pou m al etidye, fini lekòl Nouyòk, kote m te vin abite avèk granmè m, paske granmè m te viv Nouyòk. E m fè 2 zan Nouyòk, kote m gradye high school. M kòmanse linivèsite e Nouyòk. Men fò m di w m pa t renmen Nouyòk. M pa t renmen Nouyòk. E monchè. Tout Ayisyen se Nouyòk. Enben, lè w grandi nan yon peyi kankou an Ayiti, ok, sètadi ke m te grandi Ayiti, m te fè lekòl mwen Sen Lwi Gonzag, apre sa m te al Union School. So, ou gen yon sèten edikasyon Ayiti an, ke lè kounye la m transfere, m al Nouyòk, e ke yo mete m nan lekòl sistèm piblik lan, m retwouve m nan yon lòt monn. M pa t ka adapte m. Premye jou m lekòl la, yo kale m. Se nou plis. M rive lekòl la, m met, m gon pantalon sou mwen, on ti mayo, m antre mayo m anndan pantalon mwen, met sentiwon m, ti sak mwen e sou do mwen m pral lekòl, paske mwen m konnen konsa timoun al lekòl. Lè m rive, M antre anndan, yon pakèt nèg, konsi m ta di w tout pantalon yo ba dèyè yo, ou konprann, gwo bòt, gwo pantalon baggy. M wè se sèl mwen ki dwòl anndan an. Pandan m ap mache, m frape yon nèg, paske lekòl la plen, koulwa lekòl yo plen. M annik frape nèg la, tan pou m vire m di misye, eskize mwen, misye se yon gagann li ban mwen, li mete m atè, lè misye gade m, misye di m, nerd, epi misye di m ti pede, gade jan w abiye, epi tout moun kòmanse ri sou mwen. Waw. Ou konprann? So, Premye chòk. Premye chòk. So, depi premye jou a, m di, ko manman, lekòl sa pa fèt pou mwen. E m sonje m retounen lakay la, premye sa m fè, m pran telefòn nan, paske m te ale pou al fè summer school. So, m rele papa m, m di papa m, m pa renmen lekòl la. Misye di m, fè summer school la. Bon, m resi fini summer school la. Lè m fini summer school la, m rele misye, m di papa m pare pou m tounen Ayiti. Epi se lè sa misye di m, pa gen tounen Ayiti pou ou non. M di kòman pa gen tounen? Misye di m non, ke ou tou rete, w ap fini lekòl lan la. Dlo sot nan zye m, pase m wè m p ap siviv. Kòm m te gen yon gran sè m ki te New York tou, li menm li te gen deja ap travay, m rele gran sè m, m di gade, papa m di m mwen p ap tounen an Ayiti, se yon grenn bagay mwen mande w. Sinon m p ap siviv. M gen yon vye djem mwen jwenn anba nan Main Street la, si w te ka peye l pou mwen. Alepòk, 89 dola pou lane. Pou lane. Li di m pa gen pwoblèm. Depi w wè m te fin lekòl, m al nan gym nan 5 èdtan pa jou. W al gonfle ponyèt. M al gonfle ponyèt mwen. Ok. So finalman se nan al gonfle, se sa sèlman m te fè. Al lekòl, al nan gym. Se finalman m vin devlope, m vin gon gwo nèg sou mwen, bon se konsa m vin siviv lekòl. Nèg yo pa ka atake w ankò. Nèg yo pa ka atake m paske m fè plizyè goumen. Ou tounen Mike Tyson. Mwen tounen Mike Tyson, mwen goumen nan mitan klas, ou konn sa m ap di w lan, men se sa k te kenbe m kote ke m siviv New York. So, lè m fini high school kounye la e ke m antre nan kolèj lan, yo mete m nan kolèj ki rele Borough of Manhattan Community College. Jis anba Manhattan nèt, bò World Trade Center a. Lè kounye a la, li te pran m 2 zèdtan pa subway. Kounye a, gon dènye subway pou m te pran, m te rive anba. Bon, bagay sa te bay malouk nèt. M di, mesye, sa vre. M p ap ka kontinye. So, apre premye semès mwen, m gon zanmi m Miami k rele m, misye di m, Sacha, manman m achte yon kay nan Miami an, èske sa te enterese w? Misye pa t bezwen di m li 2 fwa. M pa t gen kòb, m pa t gen anyen, m te gon vye 100 biyè 100 dola. M te fèk fin travay, m te gon biyè 100 dola. M annik, m pa menm di granmè m anyen, m pa di pèsòn anyen. M achte yon tikèt Amtrak, ou konprann, pou 90 dola e kèk. M fè malèt mwen, m pike desann Miami, depi lè sa m Miami depi 93. Ou konprann? Men, se konsa bagay yo pa t, o kòmansman l pa t fasil. Men, o nivo akademik, ou te toujou kenbe lekòl la san pwoblèm? Wi, o nivo akademik kounye a, m toujou kenbe li, e jan m di w la, e m aplike pou financial aid, se kòm e mwen te ameriken, paspò m ameriken tout bagay, so m aplike pou my financial aid, financial aid ban m tout sa m te bezwen, so m fè tout kolèj mwen, m fini, m gradye, se nan sa m te aprann e international business, m gradye nan international business. So otomatikman kounye a ke m gradye international business, e rèv mwen se te pou m te tounen an Ayiti. Rèv mwen se te tounen an Ayiti, m pa t jamè te gen lentansyon rete Ozetazini. M te toujou vle retounen pou m kontinye sa papa m te genyen an, m te vle retounen nan komès an Ayiti, pou enpòtasyon, tou sa, e tou sa, se sa m te vle fè. E pandan m ap planifye tout bagay sa yo, e madanm mwen vin ansent. So, m marye a trè jèn, m marye a 22 zan. So, lè m marye a 22 zan, kounye a madanm mwen di m Sacha, vreman, il n'en est pas question, li menm sa pa enterese l tounen an Ayiti. M di, waw! So, a se moman, m wè m kole tout bon. M di, bon, pa gen pwoblèm. E ke sa m aprann lekòl la, ke m pral aplike l, m pral aplike l isit. So, se konsa ke lè m gradye, m vin kòmanse travay avèk yon biznismenn ayisyen, yon komèsan ayisyen, misye rele Yonel Elysée, ki te gen mak Rica a. E se de la m travay avèk misye pandan 2 zan, piske alepòk, misye se te pi gwo enpòtatè de pwodui alimantè nan peyi a. Se la m pran, m fè yon bèl eksperyans avèk misye, m aprann anpil de misye. Vreman, misye se te yon pwofesè ekstraòdinè, ou konprann. m ka vrèman di ke m aprann plis avèk misye ke m aprann nan kolèj la, nan nivo biznis e ke n ap fè a. Epi se apati de la, pandan m ap travay avèk misye tou, ke misye li menm te vle ouvri yon branch Ozetazini. So, la misye te mande m mwen menm avèk pitit gason l, e pou wè kijan nou te ka louvri branch lan Ozetazini. E te gen alepòk e yon komèsan isit lan ki te rele Lionel Caillard. E nou te kontakte Lionel Caillard ki te di ke pa gen pwoblèm, ke misye ta pral montre nou chemen an isit lan. Epi se konsa ke pou la premyè fwa m kòmanse, sa se te lèzane 2000, e ke nou kòmanse antre nan mache isit lan, eksplore mache isit la pou wè kòman e mache e kominote ayisyèn nan ye e an Florid. E alepòk, se te vrèman Malan Gougous ki t ap domine mache a, pa t gen vrèman lòt mak, konsi m ta di w ayisyen sou mache a. Epi se de la ke mesye Elysée deside ke li vle antre. Bon, efektivman, misye kòmanse antre. Men lè misye kòmanse antre, misye reyalize ke fè biznis Ozetazini se pa menm jan a fè biznis an Ayiti. So, lè misye wè kounye a m ta di w envestisman pou l ta fè a, pou l ka penetre mache a, se kòmsi misye te gen twòp envesti an Ayiti ke misye di ke non, ke sa pa enterese l ankò, ke l ap rete an Ayiti. So, se konsa lè mwen menm mwen vin kite misye an 2001, m vin kite misye an 2001, epi mwen menm avèk yon lòt patnè nou kòmanse fè de ti bagay nan kominote a. Nan, anyen kòmsi m ta di w e ke jan m ap fè l kounye a, men kòmsi e nou te kòmanse ap fè e de ti mouvman. Ou konprann? Nou te kòmanse ap antre avèk yon diri jasmin, e nou te kòmanse ap vann li byen. Epi ankò, se menm sa k vin rive ankò, lè kounye a m wè ke biznis lan ka grandi nan men nou, e ke m di misye, bon, nou pa ka kontinye l konsa ke li lè pou nou expand. Misye te gon travay, misye pa t vle expand. Misye te di a non, ke sa se yon bagay konsi m ta di w sou kote. Finalman, m te gon kouzen m isit, e m pale avèk misye, misye pou wè si sa ta enterese l pou n antre, kòm on di sa, e pou n antre, konsi m ta di w, avèk pwodui alimantè isit la pou n fè sa Mannan Gous ap fè a. Sa te enterese misye. Alepòk, se lè sa nou vin avèk non Lakay la. Epi, misye te di m wi, so, m pale avèk mononk mwen, papa misye. Epi, m fè yon business plan pou misye, pwopoze misye tout bagay, misye te enterese, epi mononk mwen di pa gen pwoblèm ke l ap ede nou. So, se lè sa m kòmanse vrèman an 2005, ke nou kòman, nou louvri yon konpani ki te rele Paz Group, ki t ap distribye pwodui lakay yo. E se te yon siksè. Nou travay di, bagay yo byen mache, tout bagay t ap mache trè byen. Lakay, konsi m ta di w, t ap vann anpil diri sou mache a. Nou te trè popilè. E bon, an 2015, mwen avèk kouzen m vin gen yon ti pwoblèm, nou vin separe. Epi lè n separe, se lè sa ke m 2016, e m deside ke Ou ka fè afè pa w. M ap fè afè pa m. Paske, jan m di w lan, se sa m fè tout lavi mwen. Epi w lage w nan Ayiti chéri. Egzakteman. Alò, se ke fason ke w pale a, se kòmsi ke anpil moun gen la konprann ke bagay yo yon ti jan pase fasil. Penetre, fè yon biznis Ozetazini, menm si w se Ayisyen, antre anndan kominote w la, pou yo fè w kredi, pou yo aksepte w, se pa yon bagay ki te fasil. Ditou. Kisa w sonje ou te met nan tèt ou petèt, monchè m pral frape, m ap bon kanmenm, petèt ke w pa t reyisi ladan l, men ou pa dekouraje, ke w ka bay kòm egzanp, paske gen moun ki gen dwa ap gade nou la, k anvi rantre fè yon biznis epi gen dwa gen menm. M ap di w trè senp, lè kounye la m separe avèk kouzen m, m di ke, m di kounye la, pou m rekòmanse avèk yon nouvo mak, ke m konnen l pa t fasil lè m te fè l premyè fwa a. Se lè sa m di, fò m chèche yon non vrèman ki antre nan san ayisyen an. Se lè sa m di ke m pral pran chans mwen avèk Ayiti, Ayiti cheri. Ou konprann? E m pral met flè choublak wouj lan ki se flè, e flè peyi a. Lè m kòmanse avèk Ayiti cheri a, pa gen moun ki te vle achte li. Se ou ki te demachè tou? Se mwen ki te demachè tou. Pa gen moun. Tout kote m ale, m ap ofri diri a. Ou konprann? Di m, a, gen ase diri ke moun pa vle. A, ke diri a rele Ayiti. Moun yo pral di se yon diri ki sot Ayiti, yo p ap achte. M di, waw! Ou konprann? M di, se nan sa m pran la. So, finalman, m di, m pa gen pwoblèm. Premye nèg ki ban m, bon, se trè senp. Youn nan nèg ke m te byen avèk anpil, se te Adolphe ki te pwopriyetè Adolphe Descartes. M sonje lè m rive Azuria, m te gen tout, kòmsi m ta di w, konfidans mwen ke se Adolphe ki ta pral fè m derape. Ou konprann? Anvan diri a rive, m al pale avèk Adolphe, m montre Adolphe, kòmsi m ta di w echantiyon, m montre misye sak la. Misye di m, misye te rele m Chachou. Misye di m, a Chachou, pa gen pwoblèm, lè diri a vini, pòte l pou mwen, ou konnen la se lakay ou m ap vann. Diri a rive, premye kote m ale, se al jwenn Adolphe. Lè m rive, Adolphe di m, a Chachou, gade jan m plen la, m plen diri, enspektè ap ban m pwoblèm, epi m pa konn si yon nouvo diri pral vann, se poko sa, ann tann toujou. Se sa, lè m antre nan, m retounen nan biwo m, m antre nan biwo m, m dekouraje. M di, misye, men premye Ayisyen m konnen ki pral ede mwen. E ke misye, premye nèg ki fèmen pòt sou mwen. Èske lè bagay sa rive ou kriye? Bon, kòm gason, m pa ka kriye. Ou pa t di nou sa? Non, m pa nèg ki kriye fasil. M pa nèg ki kriye fasil, men, jan m di w lan, ou dekouraje. Ou konprann, ou dekouraje anpil. So, finalman, m di pa gen pwoblèm, nou p ap dekouraje, ke ann frape beton an e kanmenm. Sa m fè, m rele kòman di sa e supplier diri m nan. Epi m fè kòman di sa, m fè yon deal avèk misye. M di misye, bon mesye gon bagay. Men a ki pri diri ap vann sou mache a kounye a. Nèg yo ap vann diri a chè. So, m di misye, ki pri pi ba w ka ban mwen, kote w p ap fè kòb, m p ap fè kòb. Misye di m, a sa chè. M di l, fè l pou mwen pou 10 kontenè. M di misye nan pwochen kòmann mwen yo, ou mèt monte pri a, pri a sou mwen. Misye di m pa gen pwoblèm. Misye ban m yon pri ba ba ba. M di misye oke. Kounye a sa m fè kounye la, m di oke. Moun yo gen dwa pa vle achte diri, men pa gen moun ki pa renmen piyay. Sou lè sa m pa tounen kay Adolphe. Fò l yon lòt kote. M al nan Presidente. Kounye a te gen yon manadjè Presidente nan Presidente ki te vann plis alepòk, se Presidente sou 125 lan, nan North Miami an. Epi m al jwenn misye. M di misye gade, men a ki pri w ap achte tout diri kounye a? Mwen, men a ki pri m ap ba w diri a. Misye di m kòman w fè ban m yon diri a pri sa a? A monchè, se yon vye jasmin. M di misye pou yon vye jasmin. Jasmin m ap ba ou a pi pur ke nenpòt ki lòt jasmin ou gen la. M di tout lòt jasmin ou gen la yo a 92 pousan, jasmin m ap ba ou a se yon jasmin ki a 97, 98 pousan. Misye di m kòman w fè ban mwen a pri sa a? M di misye se yon pwomosyon m ap fè, lanse m ap lanse, m konnen se sèl jou m ap pran l nan men m. Misye di pa gen pwoblèm. Voye 2 palèt pou mwen. Men m di misye pa konsa non m ap ba w 2 palèt lan. M di pa konsa non. M di misye, samdi e dimanch, m ap vini avèk ekip mwen la, paske m ap fè pwomosyon. Misye di m oke l pi bon pou li toujou. M livre palèt yo, samdi a dimanch m parèt. M fè ti echantiyon, m fè tout bagay. Kounye a, chak fwa moun yo vin achte diri a, kounye a, m ap pale avèk medam yo. M di non achte sa. M pa konn diri sa, m di fè e kòmsi. Bon gen defwa se mwen k achte diri a pou yo. M di bon, ou konn sa k pase, m ap pran nou yon sèvis. Ou ta pral achte diri sa, bon pa achte l. Achte pa m nan, m pral nan kès la avè w, m ap peye l pou ou. Ou konprann? Se epi konsa nou pouse diri a, nou pouse diri a, nou pouse diri a. Epi lè diri a kòmanse, ou konprann, kisa m fè kounye la? M di ou konn sa k pase? Ban m nimewo telefòn nou. Chak moun ki pran yon sak diri, m di yo ban m nimewo telefòn nou. Ban m nimewo telefòn nou. Yo di m poukisa? M di paske m pral rele nou 2 jou apre. Pou n pale. Pou m mande nou kòman diri a te ye. E si nou di m diri a pa bon, m ap remèt nou kòb lan. Nou pa bezwen tounen nan magazen an non. Mwen menm m ap remèt nou kòb n achte a. M vann 2 palèt depi nan samdi an. Nèg Presidente a di m, o! Se konsa w vann diri a la? Misye di m, men m pa gen diri pou dimanch. M di m pa gen pwoblèm. Demen, dimanch maten m ap vin ak kamyon, m ap vin avèk diri pou ou ankò. Waw! Epi se konsa, kounye a mwen menm m rele moun yo vreman. Se konsa moun di m yo, oh, blan, a ou pa bay manti, diri a bon wi. Diri a bon wi. Kòman yo rele w? Blan yo rele m. Yo di m diri a bon wi. Epi se konsa nou kòmanse. Se konsa nou kòmanse. Nou fè menm bagay nan tout magazen. Nou kòmanse. Epi nou kòmanse fè reklam nan radyo. Ou konprann? Nou pouse. Epi se la ke nou kòmanse pouse diri a. Men, jan m di w lan, pa t gen dòmi. Èske w te gen moun ki t ap travay avèk ou? Lè w ap pale de livre palèt, konbyen anplwaye w te gen? Non, nou menm lè nou kòmanse, nou te nou 4. Nou te nou 4. M te gen yon chofè, m te gen yon salesman, m te gen yon manager epi mwen menm, nou te nou 4. Se konsa nou kòmanse. E konbyen tan ke nou travay pa jou? Bon, o kòmansman, bon, m toujou louvri depi 7 è di maten. Gen dèfwa lè nou t ap kòmanse, nou te travay 7 è pou jiska 8 è di swa dèfwa. Waw. Du lundi au dimanche? Lendi pou vandredi. Ok, men sèlman lè m t ap fè pwomosyon nan magazen yo e ke samdi, dimanch, samdi, dimanch lan m te louvri li. Waw. Ke nou fè pandan yon bon bout tan, paske jan nou la chak nou te fè omwen 2 store pa weekend. Alò, se ke, èske ou konsidere kounye a la ke ou gon pwodui a siksè ou se yon moun ki fè siksè antanke antreprenè nan dan kominote pa w la ki kominote ayisyèn nan? Bon, sètadi, m ka di ke nou fè yon siksè paske vreman e mak Ayiti Cheri a rekoni toupatou nan kominote ayisyèn nan kounye a. Ok? So nou fè yon bèl travay. So an tèm de sa, m ka di w wi ke konsi m ta di w nou fè siksè nan sa. E an tèm de biznis, e sètadi ke nou siksè e d'une part, epi d'une autre part, konsi nou toujou gen pwoblèm ke konsi m ta di w Nou poko kote nou ta vle ye. Egzakteman. Ou konprann? Paske se pa yon mache ki fasil. Ou konprann sa m ap di w lan? Sètadi ke m pa ka reyisi sèlman avèk diri a. Sètadi ou fò gen tout yon gam de pwodui. Ki pwodui ke nou sanse genyen kounye a la? Sètadi kounye la nou gen diri, nou gen 3 kalite diri. Nou gen diri jòn nan, nou gen diri basmati, nou gen diri jasmin, nou gen pat tomat, nou gen lwil, nou gen spageti, nou gen makawoni, nou gen lwil, ok, nou fè yon pakèt ti pake, nou fè avwàn, nou fè pwa nwa, pwa pinto, mayi moulen, ble. Men sa k vin rive se ke konpetisyon anpil. Konpetisyon anpil. E avèk Ayisyen an, Ayisyen an, jan m di w lan, se pa yon kominote ki fasil. E sa k fè ke lè w di pa fasil? Li pa fasil paske se yon, kòman m ta esplike w sa, se yon pèp ki trè rezistans. Nan sans m di w rezistans, sètadi ke premyèman, se pa yon kominote ki gen anpil kòb nan men li. Ou konprann? So, ki sa k vin rive? Lè l antre nan yon magazen, l antre nan yon magazen avèk 30 dola pou l al fè shopping. So, li pa renmen eseye nouvo pwodui. Li kole a sa l konnen. Li kole a sa l konnen, paske jan l reflechi a, se ke diri jasmin nan vann 20 dola, li pa pral met 20 dola nan yon diri ke l poko kuit. So l ap met 20 dola sou diri ke l abitye a. Menm diri sa la, jodi a, pou l vann 20 dola, l ap monte 24 dola, pa w la gen dwa ap vann 20 dola. Jan l ap reflechi a, se ke, a, sa ka bon mache wi, m ka sove e 4 dola wi. Men si l kuit mal, Chaje pwoblèm. M chaje pwoblèm. So l pito mete 4 dola anplis lan, l achte l pou 24 dola paske li konn kijan sa abitye kuit. Ou konprann? So, bagay sa yo kounye la se menm istwa a nan tout gam de pwodui a. Sa vle di ke menm sa w te kòmanse nan kòmansman an, lè w parèt fè moun yo eseye, ou oblije kenbe l jiskaprezan paske se sa kominote a. Egzakteman. Ou konprann? Ou fè l paske w renmen kominote a, ou dimwens ou fè l paske w ka fè kòb? Paske jan w pale a, m pa kwè gen kòb ladan l non. Monchè, lè de. Lè de. Sètadi m pa pral antre nan biznis pou m pa fè lajan. Ou konprann? Men jan m di w lan, e rèv mwen se te tounen an Ayiti. Rèv mwen se te tounen an Ayiti. Ou di bagay sa a doulè, sa fè dezyèm fwa. Se de pòt la ou ka jis vire w ale. M p ap ba w manti, jan m di w la, se la m grandi, la m pran tout edikasyon m, se, ou konprann, e yon nèg ou pa ka di ke w pa renmen lakay ou. Èske w santi w alèz pandan w bò isi a? Paske m ap gade w la k ap pale, chak lè w di Ayiti a tounen an, kòmsi ou di bagay la kòmsi, m santi m ta ale wi. Sètadi, ban m di w, e se la kounye la ke m fè lavi m, ou konprann sa m ap di w lan, e m pa regrèt li, m fè lavi m la, ou konprann. Se la m gen travay mwen, m gen biznis mwen, m gen tout bagay, so. Men w t ap santi w pi byen si w te ka al lakay. Si peyi a te bon, peyi a te jan pou l te ye a, m sipoze nou tout la t ap pi alèz lakay nou. Menm jan w te rale 100 dola w kite New York la. Menm jan, menm jan, ou konprann. Men, se pa le ka. Men pou retounen, jan m di w la, sou kesyon an, se ke, jan m esplike w la, lè menm lè m gradye e ke m al travay avèk e lòt konpayi an, e pwodui Rica yo, se te toujou mache ayisyen an, sou eksperyans ke m te vin pran, ok, se te toujou sou kominote ayisyèn nan. Ok? So, Premye biznis ke m vin fè la kounye a lè m kite travay pou moun e ke m al louvri afè mwen, se sa m te konnen. Se te ekonomi ayisyèn nan m te konnen, te biznis ayisyen. So se li menm ke m vin repwodui sou mache Miami an. Alò, se ke, èske gen yon gwo, èske gen yon fòmil ki pou pèmèt ke ou ka gen siksè nan kèlkeswa sa ke w ap fè? O nivo kominote ayisyèn, se pa sèlman nan vann manje, men petèt ke w ka pataje avèk yon jèn antreprenè ki gen lanvi fè yon bagay, men li wè kominote l dabò, paske lè l gade lòt kote ki rantre, ki vin fè biznis, kòman moun yo fè kòb, e kòman Ayisyen an atache l a yon premye pwodui, petèt ke sou yon lòt kote ke yo ka jwenn a bon mache, e ke yo ka pote l pi bon mache. Men, ki jan de teknik, ki sa w te kapab di antreprenè sa a, petèt yon ti jan ap ezite, ki pa fin kwè, ki sa w te kapab di l pou kapab dirije l, motive l pou l di l gen posiblite pou fè biznis? Bon, ban m di w, e sa pou moun reyalize, sètadi ke lè n ap pale de kominote e ayisyèn nan, jan pou gade l lan, se ke se sa w rele yon niche market. Ok? Sètadi ke kominote ayisyèn nan pa diferan ke kominote kibèn nan oubyen ke nenpòt ki lòt kominote a. Ok? Men, si pa egzanp, yon Ayisyen, misye vini epi misye gen yon ide, e li wè l ke l ka mache nan kominote ayisyèn nan. Wi, m ap di misye, pran chans ou a kominote ayisyèn nan. Poukisa? Paske ou pale lang yo, ou konn kilti w lan, ou konn pèp ou, so li pi fasil pou ou pou w antre nan kominote a. Ou wè? So, yon fwa ke kounye a ke ou antre nan kominote la, e kounye a, gen de bagay ke konsi ou pa t konnen, ke w pral reyalize e ke w pral vin aprann. Ou konprann? Bon, so, m gen dwa vin la epi m di w, gèt, m ka vann sa. Epi se lè m kòmanse vann epi m reyalize tout pwoblèm ki gen dèyè l. Ok, lè w di sa, Rancho pa m nan? Bon, Rancho pa m nan deja. N ap vann li? Rancho a gentan. Ou kwè n ap fè kòb? Rancho a gentan ale deja nan kominote a li menm. Tout moun konn kiyès li ye. Men, ou wè sa m ap di w la, se lè w kòmanse yon bagay, ou vin wè erè w ka fè, ou konprann, ki koreksyon pou w fè. So, kominote ayisyèn nan, lè w antre ladan l, ou fè yon eksperyans ladan l. Apati de eksperyans sa kounye a ke w fè a kounye la, ou gen dwa grandi kounye a. Se pa nesesèman rete nan kominote ayisyèn nan. Paske, apre tou, lè n ap pale de kominote ayisyèn nan, n ap pale de La Florid estime gen 300 mil Ayisyen ki viv an Florid. Se pa yon gwo mache. La nan Dade County sèlman, ok, ou gen 3 milyon moun. Ok, so, si w ap fè. Se yon ti kras moun nou ye. Se sa m di w, nou se yon ti kras moun. So, pwen an se ke wi w ap antre nan kominote ayisyèn nan. Men, kounye la, fò w expand. Se kankou la, pa egzanp, mwen menm mwen gen de pwodui la kounye a, ke m antre nan kominote ayisyèn nan, ke m kòmanse ap degaje m trè byen nan kominote ayisyèn nan. Men, Ayiti a kounye la, non ke m chwazi pou li a, bloke m. M pa konprann. Paske, pwa nwa se pwa nwa. So, lè w antre nan, kòm ou di sa, nan yon presidente, epi ou gen pwa nwa ki make Ayiti, Ayisyen achte l. Men m ta renmen panyòl la k ap antre tou. M ta renmen l achte l paske li manje pwa nwa tou. Men lè l antre l wè Ayiti a, li di, a, sa yon pwodui ayisyen. L ap pran Iberia, l ap pran Goya, l ap pran lòt yo. Ou konprann sa m ap di w la? Malgre m ka gen dwa pi bon mache ke yo, wi. Ou konprann? Men, yon ti bagay ke konsi m ta di w de prejije, ou konprann, Non, kesyon dapatenans. Ou konprann? So, ou konprann, li pa pran pa Ayiti a, men l ap pran lòt la. Li prefere pran lòt la. Ou konprann? So, kounye la, kisa kounye a pou m kòmanse fè kounye la? Se ke kounye a fò m kòmanse striktire m kounye la pou m vin avèk yon lòt mak, ok, paske kounye la, m gentan gen sistèm distribisyon, m gentan gen sistèm de vant lan, ou konprann, m gen pwodui an, ou gen mache a. Ou konprann? So kounye a, se menm jan m fè l avèk Ayiti a kounye a, se wè pou m ta met yon lòt mak paralèl, pou kounye a, m pran, m kapte konsi m ta di w, sou tou de bò, ni sou mache ayisyen an, ni sou mache panyòl lan. Men tan byen ke mal, ou konprann? Se ke m konnen ke petèt ou pral dakò avèk mwen, Ayisyen yo sipòte w anpil. Wi, yo sipòte m. Ou pa gen plenyen? Non, m pa gen plenyen. M pa gen plenyen, ou konprann. E jan m di w lan, e plenyen an ka vini, jan m di w lan ke s on pèp, jan m di w lan, ki pa gen anpil mwayen nan men l. Ou konprann? Li pa gen anpil mwayen. Se youn nan andikap yo. Se youn nan andikap la. E jan m di w la, le fè ke l pa gen mwayen nan men l, s on pèp konsi m ta di w ki pa renmen eseye anpil bagay. Ok? Paske dèfwa se yon tristès lè m ap gade e Manan Gougous. Ok? Se pa yon pwodui, se pa yon pwodui ayisyen, se pa yon ayisyen ki dèyè l. Se yon kiben ki dèyè l, se yon fanmi kibèn. Gwiksenn fè de milyon sou kominote ayisyèn nan. Ok, li pran yon mak ayisyen, li rele l Manan Gougous. Ok. Men, jodi a, se ke Manan Gougous, kòm granmè a te konn achte pwodui a, manman an vin achte pwodui a, ok, pitit lan vin achte a, kisa k vin rive? Li vin yon mak. Ke Ayisyen aksepte, adopte. Se adopte. Adopte a 100 pou 100. So, Manan Gougous se yon gwo, kòmsi m ta di yon gwo pwa nan kominote a. Paske li, m ka di w a 100 pou 100 se li ki gen kontwòl mache a. Ou konprann? Li gen kontwòl mache a. Ou konprann? So, kisa k vin rive kounye la? Se pa kòmsi m ka vin antre, epi pou m di, a, m pral retire misye. Non, m gen anpil travay pou m fè. E ou pa pè konpetisyon an? Bon, m pa gen chwa. Men, m respekte misye, kòm on di sa, e kòm komèsan sou mache a. Paske misye fè yon travay ekstrawòdinè. Ou konprann? Misye fè yon travay kote misye brainwash kominote ayisyèn nan. Ou wè sa m ap di w lan? So, se sa pou m di w ke lè w di m, ke w mande m ke kòmsi m ta di w m fè, ke m gen, Ayiti Cheri fin pran sou mache a. Non, m poko pran nan mache a. Paske gen konpetisyon. Paske gen konpetisyon. E konpetisyon an serye. E konpetisyon an serye. E n ap gade ke Madan Gougous fè festival chak ane. Li fè festival chak ane. Li fè foutbòl chak ane. Li fè foutbòl chak ane. E ou ta renmen rive nan pwen pou fè sa tou. M ta renmen. Men nèg mwen ta bezwen kounye la, nèg mwen ta bezwen pou ede m fè sa yo, nèg sa yo p ap kite Madan Gougous vin jwenn mwen. Ou konprann? Mwen bon nèg wi, nèg m renmen anpil. Bon nèg m renmen anpil. Bon bon gason misye ye. Ou konprann? Men m respekte misye. Se ke Nou se youn nan bagay ke moun yo ka konprann nan mitan kafou a. E lè nou ap pale de motive e ankouraje, nou fè l yon fason ke menm si l ap pale de konpetitè l, de konpetisyon ke l ladan l, li fè l avèk anpil respè, gen plas pou nou tout, men se fason ke n ap fè li ki diferan. Sa vle di ke, tankou Sacha di, kominote nou an, lè l kole nan youn, li trè difisil pou l al jwenn yon lòt, men fò w jwenn mwayen pou fè marketing, omwen pou l kapab eseye w. E li menm ki sa l fè? Li ale, l al fè marketing, l al kanpe pou l fè pwomosyon, li fè kado, moun teste, li rele yo, e nou menm Ayisyen nou renmen sa, lè yo pran ka nou. Se menm jan an, subscribe. Abone nan chanèl YouTube Mitan Kafou a. Pran ka nou, pran ka moun ke nou mennen yo, valorize yo. Fè yon ti kòmantè, voye yon ti mesaj ban nou nan mitankafou a gmail.com. Rele nou nan 305 557 23 22. Kite yon ti mesaj, n ap pataje l avèk envite nou yo. Paske lè yon moun pran chans vin sou podyòm Mitan Kafou a, pou l pataje vi prive l, vi pwofesyonèl, traka l pase pou kapab motive w, pou enspire w, pou di w se pa sèl ou menm non ki nan ka sa a. Gon fason pou pase pou reyisi. Monchè mwen menm m apresye sa anpil. Moun sa yo se moun pa w yo, se moun pa m yo. E Sacha se youn nan moun pa w yo, pwodui l la rele Ayiti Cheri. Alò se ke lè w ap konpare epòk papa w ap fè biznis ann Ayiti, ou menm ki vin ap fè biznis bò isi a, Si w ap eseye fè yon konparezon e pou w ka aprann moun yo yon seri de bagay, kisa w t ap di? Kisa w aprann de papa w de fè biznis ann Ayiti epi vin bò isi a ou menm ou vin mèt biznis? Aprann de papa m, e m ka di w ke premye bagay m aprann de papa m, papa m se yon nèg ki trè onèt. Li te trè onèt. Onètete se yon bagay konsi m ta di w se yon bagay ki ba w anpil respè. So papa m se yon nèg misye te trè onèt e jan m di w la misye se misye pa t travay pou tèt li men misye te travay pou pèp la. Ok. Kisa w vle di pa la? Sètadi ke misye, ou mande m yon kesyon talè a ke konsi m ta di w èske lè w fè biznis se pou lajan, se pou lajan. Wi jan m di w lan fò w fè lajan men misye Lajan se te youn, men misye pa t satisfè si kliyantèl li pa t satisfè. Ou konprann? So misye se yon nèg ki te, misye se, misye te toujou yon nèg e du peuple. So misye se, sa k te fè l plezi, se lè yon kliyan antre. e nan magazen li, e l kapab bay kliyan sa sèvis lan e kliyan an satisfè de li. Ok. E so, an Ayiti un petit peu diferan, paske Ayiti vreman, lè w gen biznis ou an Ayiti, ou plis an kontak avèk moun yo tout tan, tout tan. Ou konprann? Paske ou viv nan mitan moun yo, ou fas a fas avèk moun yo, tout bagay. E sa se yon bagay ke m aprann, jan m di w la, anpil de papa m avèk manman m lè yo te gen biznis. Se pou sa, isit, lè mwen menm m ap fè biznis, e m pa janm wè tèt mwen kòm m ta di w yon patwon, m pa janm wè tèt mwen diferan avèk kòmsi m ta di w yon lòt moun. Ou konprann sa m ap di w lan? M toujou wè tèt mwen, sètadi kòm yon Ayisyen. E anpil moun kounye a di, a blan se yon patwon w ye, a blan w pa ka fè sa. M di, se pa vre ditou. Ou konprann? E m se yon nèg, m pral nan, kòman w di sa, m pral nan magazen, pandan m ap mache nan yon magazen, m wè yon fi k ap achte yon sak diri, ok, m ap leve sak diri a, m mete l pou li si l pa ka leve l. Ke se diri pa m nan, ke se yon lòt diri. Ok? Sètadi ke m Ou trete moun pou moun. M trete moun pou moun. Sètadi, m eseye viv avèk kominote a, konsi èt trè humble, ok, paske se konsa ke, pou mwen menm, se konsa m ta di w on moun ta sipoze viv dan sosyete. So. E, gon ti bagay ki rive w lòt jou a, wi. Ou te yon kote w al achte. Ou te avèk zanmi w. Men se yon bagay ki aprann ou yon leson tou nan fason ke w pale. E lè sa ou pale de ansyen Ayiti, ou pale de nouvo Ayiti, ou pale de onètete, ou pale de respè, e sitou respè. E lè sa rive w, ou pa t janm panse l, se yon bagay ki choke w. Se yon bagay ki choke m. E èske w kab ban nou ti detay? Pa bezwen bay twòp detay, men kisa w aprann de li, kisa w te ka di Ayisyen parèy ou yo? Sètadi ke m rekonèt nan peyi a, ok, ke gon divizyon nan peyi a, ou konprann, e de plizyè pa, ok, de koulè, de ekonomi, de sosyal, gen tout kalite divizyon nan peyi a. Men jan m di w la, mwen menm se pa yon bagay ki janm anpeche m viv, konsi m ta di w, avèk tout moun, nan mitan moun yo pou m egal ego, ou konprann? E m te avèk Wonn, m te avèk Wonn, nou desann nan restoran nan Horace la, epi pandan m avèk Wonn nan, epi m ap achte yon bagay, epi kounye a Wonn di m, O! O! Sacha, men moun y ap mande si w se fanmi Boulos. M di, mezanmi, mesye, men m pa bezwen di w, se pa pwoblèm nan sa non, pwoblèm nan se ke se apre sa k vin rive. Konplikasyon ki genyen. Ki konplikasyon ki genyen yo, ou konprann? E se pa yon, kòmsi m ta di w, yon relasyon ke m ap chèche, ou konprann? Sitou m pa nèg ki fè politik bagay sa yo. Kounye a nou sòti deyò a, epi gen 2 madanm k ap met machandiz yo, yo sot nan makèt lan, k ap met machandiz yo nan kòf machin nan. Epi Ron di, O! Manmi m yo, nou vle m ede nou? Epi mwen menm ki di Ron, a mezanmi, ou pa ta menm mande m menm, ou wè moun yo ap chaje machandiz, tou ede yo. Epi dam nan vire gade m, di, o, apa blan an pale kreyòl, se fanmi Boulos. M di, mezanmi, ou konprann? Jou sa se yon move jounen pou ou. Se yon move jounen paske kisa k vin rive, se ke M pa da, paske gen anpil pawòl k ap pale an Ayiti kounye a depi sa k vin rive a, ou konprann ke y ap. E sitou moun nan entènèt di sa yo vle. Egzakteman, ou konprann de milat, de boujwa, de siryen, de tout bagay sa yo. Otomatikman konsi m ta di w, e, ou konprann sa k pase prezidan epi se akize lè milat, se akize konsi m ta di w, e, konsi m ta di w, e, siryen yo, epi otomatikman kounye la yo wè konsi m ta di w on ayisyen blan epi otomatikman yo kategorize misye. Ou konprann? E m pa dakò sa, ou konprann sa m ap di w lan, paske ou pa konn moun nan, ou pa konn kote moun nan sòti, ou pa konn istwa moun nan, ok, men jis poutèt sou koulè moun nan epi w rete w kategorize moun nan. Ou konprann? Ki pa jis. Ou konprann sa m ap di w lan? Sètadi ke, e konsi m ta di w jodi a m ta rete la epi kòm tout geng, tout geng an Ayiti kounye a k ap fè krim, k ap fè kidnaping, la majorite de yo se konsi m ta di w se Ayisyen nwa yo ye, epi chak Ayisyen m wè la m di a on gangster misye ye, ou konprann? M pa ka fè sa. Ou konprann? So, se yon bagay m ta mande pou moun yo konsi m ta di w ke pa kategorize moun yo. De de kote, gen de inosan k ap peye. Egzakteman. Fòk yo reflechi pou yo konnen yo gen yon peyi, yo gen yon nasyon, se yo ki pou met tèt yo ansanm pou yo ede l. Egzakteman. Yeah, paske m santi jou sa a ou pase yon move jounen, paske se pa yon bagay ki rive w epi w sote lè sa rive w. Wi, paske jan m di w la, li pase nan yon moman la, men li pase nan yon moman inosan. Ou konprann? Men l te gen dwa pase. Kote si te yon kalòt ki t ap ba, wi, li te gen dwa pase nan yon lòt fason, kote jan m ta di w, se te nan yon move anviwònman, epi kounye a la, se yon diferan istwa. Ou konprann? So, se bagay sa yo, kòmsi m ta di w, moun yo poze nan bagay sa, reflechi avan ke y ap di e pawòl sa yo. Yeah. Alò, èske w genyen lòt eksperyans petèt ke w fè e ke w si e sèten ke w t ap reyisi ladan l e ke w reyisi e ke ou ka pataje l avèk moun yo, demach ke w te fè? Ok, plan epi l sot yon siksè. Sètadi ke jan m di w la, e tout e premye travay mwen yo jan m fè a, se toujou, se menm travay la. Ok, m gen plis ke 20 tan se dan pwodui alimantè mwen ye nan kominote ayisyèn nan. M sa di w m sou dezyèm konpani m nan. Premye konpani m nan m te fè l, m te reyisi. E se jan Sikolan se te lakay, avèk pwodui lakay lan. E li pa t fasil. Menm sa m fè pou Ayiti a, e lakay la m te fè li. Se mwen m te, mwen ak kouzen m nou te fè chofè kamyon, nou te fè vandè, nou te fè, nou te delivre, nou te fè tout bagay, ou konprann? E m te leve a 5 è di maten, m al nan warehouse lan, m pare palèt yo, m chaje kamyon. Pa gen anyen m pa t fè. Lage. Ou konprann? E Ayiti a, m refè li, se menm kout baton an toujou. So, jan m di w lan, e travay se pèseverans. Ou konprann sa m ap di w lan? Si w panse ke konsi w pral dòmi, ou pral nan, ou pral dòmi, leve ta, louvri magazen ta, bliye sa. W ap pèdi kliyantèl. W ap pèdi. Ou konprann? Se leve bonè, goumen bonè, ou konprann, pou fè sa w gen pou fè a. E lòt bagay m ap toujou, e lòt bagay ke m fè, gen plizyè lòt bagay ke kounye la, se la kounye la ke m reyalize kounye a gen de twa lòt bagay ke m anvi fè, de twa lòt pwojè. So gen apa de konsi m ta di w e pwodui alimantè yo, paske m vin reyalize ke avèk sa k rive nan kovid lan, ok, e m pran gwo kou nan kovid la, ok, jiskaprezan, sètadi chaje pwoblèm nan endistri pwodui alimantè la, sitou pou moun k ap fè enpòtasyon yo. So se lè sa m di mesye ke sa se yon eksperyans ke m fè ke m pa ka rete nan yon grenn branch, ke fò m kòmanse louvri de lòt branch. So kounye la m fè de twa etid e m wè de twa lòt biznis ke m ka entwodui. E de ladan yo se pral ankò yon fwa nan kominote ayisyèn nan, men apati pou n kòmanse nan kominote ayisyèn nan epi pou n expand paske se li, se li n konnen. So se sa m ka di yon moun, sètadi si w kwè nan yon bagay, ou konprann, pouse avè l, kontinye l, men si w wè gen yon lòt branch ou ka fè l, fè lòt branch lan tou, pa ret kole nan yon grenn bagay. An ka ke si youn gen yon pwoblèm ou gen yon kou ladan l, ou ka apiye sou yon lòt. Ou ka apiye sou yon lòt. Kò w di apiye sou yon lòt la, èske siksè w se yon bagay ki lye a fòmasyon w, a rasin ou antank Ayisyen, oubyen se bagay ke w aprann nan peyi etranje ki vin pèmèt ke ou kapab di ke ou gen yon siksè? Bon, lè de. Ok. Lè de. Alò, kisa w pran de lakay nou an Ayiti ke ou vin ou aplike l bò isi a ki pèmèt, ki ede w? Premye bagay m ka di w, de lakay mwen se edikasyon. Jan m di w la, a lepòk, lè w ap grandi an Ayiti, vreman, m ka di w yon nèg ki grandi an Ayiti, kòmsi w te yon nèg, ou te byen disipline, ou te trè fòme. Sa vle di ou te gen yon bon, ou te gen yon bon baz, yon bòn fòm dedikasyon. Ok. E sa, m ka di w premyèman, ke se sa ki ede m anpil, paske jan m di w la, lè m vin isit e ke m al nan lekòl piblik, e m p ap ba w manti, si m te gen yon ti, kòmsi m ta di w, si m te gen yon move edikasyon kèlkonk, m te gentan pèdi nan peyi blan an jodi a. M te gentan antre nan tout sa k move. Paske sa m wè jèn gason t ap fè, se edikasyon m ki di m, Sacha, ou pa ka antre nan bagay sa, ou pa ka fè bagay sa. So jodi a, m te gentan antre nan nenpòt ki move bagay, m te gen dwa jodi a, m se yon nèg m te gen dwa nan prizon menm. Ou konprann? So se pou sa m toujou di mèsi vreman a edikasyon ke m resevwa an Ayiti. E kisa w aprann bò isi a tou? Konprann? Ke w mete sou sa w. Isi, jan m di w la, e son ke w aprann se ke nan peyi blan an, ok, pa gen afè rilaks. Pa gen afè rilaks. Se pa tankou an Ayiti ou leve, ou ka gen tan pou bwè kafe, ou konprann, ou fè yon de vire, non, pa gen bagay konsa isit la. Ou konprann? Isit la se leve bonè. Se sur la balle, se sur la balle, 24 sur 24. Leve bonè, e anpil disiplin, ok? E isit la, lòt bagay isit la, e, ou konprann, e an Ayiti, pa egzanp, lè w ap fè biznis, si w gen, m ta di w, ti bout papye sa pou regle avèk gouvènman an, ou konprann, nan taks la, isit la, tout bagay yo konsa. Ou konprann? Dan, pou gen asirans, w ap peye taks, ou gen konsi m ta di w lisans pou opere tèl tèl bagay, lisans pou fè. Sètadi fò w toujou nan. Fò w fè tout afè w dwat. Fò w fè tout afè w dwat. Ou konprann? Deal avèk enspektè k ap vin e gade konsi biznis ou, si pwodui w byen bagay. Ou konprann? So, ou pa ka fè erè nan peyi blan. So, si w aprann yon bagay isit vreman, se disiplin. Lèzetazini ba w disiplin. Paske ou pa ka dòmi nan disiplin nan avèk Lèzetazini. Ou konprann? Nou pa ka pè di li, nan sitiyasyon peyi a ap desann, anpil moun ap chèche yon pòt de sòti. Pòt de sòti a, se swa l jwenn yon bous detid, swa l jwenn yon bout viza, swa manman l, papa l, kouzen l, nenpòt kijan fè yon mwayen pou moun nan kite pou l al yon lòt kote paske l panse ke rive yon lòt kote, bagay yo ap pi bon paske gen yon enstabilite ki la depi twò lontan. Nan òd dide sa a, defwa gen anpil ladan yo ki kite zafè lekòl, ki pa li ankò, ki pa eseye fòme tèt yo, e ki fè wout kwochi. Ou konn sa m vle di w? Epi kounye a yo vin kite ray, epi lè yo rive tankou w di, si w pa t gen disiplin nan, ou te gen dwa tonbe nan nenpòt ki bagay. Alò pou moun sa yo, sitou anpil jèn, e menm mwen jèn, ki ap gade nou, e ki an Ayiti, e ki panse ke kite se yon pòt de sòti l ap ye pou yo kote ke potansyalite yo ap kapab wè l e yo travay avèk li pou yo vin, pou yo chanje fason yo. Kisa w te kapab di yo kòm konsèy? Bon, sètadi ke kite pa toujou fasil. Fò w jwenn opòtinite a pou kite, premyèman. Ou konprann? E an Ayiti kounye a, m konnen se yon bagay ki trè difisil. Ok, anpil jèn kounye la, se yon bagay, se tris a dire, men anpil jèn nan peyi a vreman kòmsi yo pa wè fiti, yo pa wè espwa. Ou konprann? So, kisa, premye bagay pou m ta di yo, se ke si yo nan peyi a e ke yo pa jwenn yon pòt de sòti, se premye bagay pou yo ta fè, se chèche jwenn kijan yo ka jwenn yon fòm dedikasyon. Paske edikasyon se sèl bagay ki ka garanti w yon avni nan nenpòt ki peyi ke w ale. Ou konprann? E si kounye a ou pa ta ka jwenn li, Marc, si kounye la se chèche jwenn yon metye. Chèche jwenn yon metye. Ou konprann? M konnen l pa fasil an Ayiti. Men, si w gen yon metye nan men w. Panse a pòt de sòti. Ou konprann? Kounye a, pòt de sòti a kounye la, se ke lè w ap pale m de pòt de sòti a kounye la, se fò w ta esplike m, èske se yon pòt de sòti kote moun nan jwenn rive Ozetazini, èske l jwenn rive o Chili? M pa konnen kounye a, men si se kounye a li vin, li jwenn rive oubyen li ta jwenn opòtinite kounye a pou l rive Ozetazini, ok, kisa m ta konseye l? Kounye a, sa, men sa m ta konseye l si l jwenn rive Ozetazini. Ozetazini, ok, s on peyi ki ba w vreman anpil pòt e dopòtinite. Pa vin Ozetazini, ok, pou panse, ay, m rive nan peyi blan, m sove. Se pa vre ditou. Pito w malere lakay ou, pase w malere nan peyi blan. Pa janm malere nan peyi blan. Pase jou w malere nan peyi blan, se anba yon pon ou prale. Omwen lakay ou, w ap jwenn fanmi k ap pran w, w ap tout dwa. Pa malere nan peyi blan. Men blan ap ba w anpil opòtinite. Sa vle di, lè w vin antre isit lan, ok, chaje lekòl isit lan. Si w jèn toujou, si w jèn, ok, chèche wè pou w retounen lekòl ou, wè si w ap pran diplòm GED ou, epi de la GED ou kounye la, wè si w antre nan kolèj. Si w rive nan yon laj kounye la ou wè ke ou pa ka al nan kolèj, chaje metye ou ka aprann. Lekòl vokasyonèl. Gen lekòl vokasyonèl, kote ou ka aprann fè nès, ou ka aprann travay nan è kondisyone, ou ka aprann travay nan plonbri, elektrisite, mekanisyen, chèche yon djòb. Se sa m ka di yon jèn. Paske lè w gen metye nan men w. Ou ka louvri afè pa w. Ou ka louvri afè pa w, ou ka travay avèk yon moun, men ou ka gen yon bon salè pou w travay. Men fò w fòme. Fò w fòme. Ou konprann? Se sa m ka di kòman di sa, yon jèn ki gen lentansyon vin isit, ki gen mwayen pou l vin isit lan, si l vle kite peyi a. Men si se pou fè sa k pa sa tou, tout bagay louvri, ou kapab fè l. Men, gen anpil posiblite pou reyisi depi w vle. Wi. Ok, premyèman, fò w gen disiplin. Wi. Branche sou edikasyon. Twazyèmman, kisa w t ap di? Pèseverans. Pèseverans. E katriyèm? Ou pa ka nan dòmi. Bliye dòmi a. Senkyèm? Senkyèm nan jan m di w lan, Depi w bat lari a, w ap jwenn. W ap jwenn. Sacha, èske gen yon dènye bagay ke m pa mande w, ke w ta renmen pataje avèk moun Mitan Kafou yo? Paske ou gen yon pwen ke w fè la pou mwen ki ekstrèmman enpòtan, e lè moun nan rantre, e pwen ke w bay la, l bon pou kèlkeswa peyi kote moun nan prale an jeneral, paske l pral fè fas a menm bagay yo tou. Li gen dwa gen yon ti diferans, men il faut que li gen disiplin nan, li gen plan l, li gen opsyon l, li kenbe tèt li, epi ou pa ka ap dòmi toutan. Pa neglije edikasyon, kèlkeswa sa li ye a. Ke w al nan kolèj, ke w al pran yon lekòl vokasyonèl, monchè, tankou yo toujou di lakay nou, il y a pas de sot métier. Il y a pas de sot métier. Ou gen zouti nan men w pou w travay. Sa, sa pa gen manti nan sa. Ou konprann? Lòm enstwi, ou konprann, lòm ki gen metye nan men l, li se yon sitwayen mondyal. Li ka travay nenpòt ki kote, menm si l poko pale lang nan. Menm si l poko pale lang nan. Ou konprann? Si gen yon pwoblèm, se yon pwoblèm levye, menm jan levye a te ye ann Ayiti a, se konsa l ye bò isi a, w ap ranje l san pwoblèm, men se lang nan sèlman ou poko pale. Alò, si gen yon dènye bagay ke w ta renmen ajoute pou moun yo? Monchè, si m gen yon dènye bagay pou m di, oke, se ke nou gen yon vrèman trè bòn kominote nan men nou. Ok, Ayisyen an jan m di w la se yon kominote ke m renmen anpil. E m wè anpil bagay nan kominote a, men yon bagay ke m reyalize nan kominote ayisyèn nan, se ke m pa konn poukisa, m wè Ayisyen pa renmen travay youn a lòt, e se kòmsi Ayisyen an, m wè l pa sipòte li pa renmen sipòte yon lòt Ayisyen. M pa konn poukisa, men m wè l an plizyè fwa, ok. Se kòmsi Ayisyen an renmen bay pwòp Ayisyen parèy li konpetisyon, ok. Sa m ta di se ke li lè pou Ayisyen an, ok, ka chanje mantalite. Li lè pou l chanje mantalite pou l wè kòman l ka elimine diferans li anvè lòt Ayisyen pou wè kòman yo ka travay ansanm. Chèche pwen komen ke nou genyen, tout bagay ki pozitif. Egzakteman. Nan mitan nou ki komen. Paske le jou nou fè sa, ok, n ap yon kominote, ok, ki trè enpòtan kòmsi k ap gen pouvwa. Se menm jan lè w ap gade eleksyon k ap fèt nan kominote yo, pa egzanp. Ou ka gen on latino, on nwa ameriken, men ou gen 4 ayisyen pou menm pozisyon. Pou menm pozisyon. Poukisa? Met tèt nou ansanm. Sitou kote nou nan yon kominote kote m ta di w, sitou si n ap pale de North Miami, gen plis ayisyen la. So, si nou met tèt nou ansanm kote nou pouse yon grenn kandida, grenn kandida sa ap jwenn plis vot ayisyen ke tout lòt yo, otomatikman se yon ayisyen ki genyen pòs lan. Li pi bon pou nou. Li pi bon pou nou. Nou gen anpil pouvwa politik. Ou konprann? Men se kòmsi ou toujou bezwen antre nan konpetisyon avèk yon ayisyen parèy ou. Poukisa? Travay ansanm. Se sèl sa m ka repwoche, m ka repwoche Ayisyen an. Se pa yon repwòch non, se yon konsèy. Ann travay ansanm. Ann travay ansanm, n ap rive pi lwen. Kiben an fè l. Lè w di a Kiben an domine, kòman w di sa, Miami. Nou menm, nou tèlman pa fè l. Nou rekile. Nou rekile. O pwen ke nou te konn se nou, Little Haiti te konn pou nou, kounye a n pèdi Little Haiti. Pa gen Ayisyen nan Little Haiti ankò. Poukisa? Paske nou pa t met tèt nou ansanm pou nou fè yon bagay kote nou kontwole zòn ke yo te ban nou. Monchè, m gen enpresyon m ap kite w fè yon ti piblisite wi, avan w ale. Alò, ki pwodui ke w gen ankò? Nou menm nan Ayiti Cheri a, nou gen diri jasmin, nou gen diri basmati, nou gen spaghetti, nou gen makawoni, nou gen lwil loliv, nou gen tout bagay de mayi moulen, ble, e pwa nwa, pwa pinto, nou gen avwàn, nou gen pat tomat, nou gen kisa ankò, e nou gen diri jòn nan, epi nou gen lòt pwodui ke nou pral vini, tankou sardin avèk somon, nou te konn genyen ni, men nou pral retounen avè l ankò. Ok, e jan m di w la trè fasil a rekonèt, paske depi w wè ti flèch oblak wouj lan, avèk Ayiti cheri make an ble, ou konn se nou. E si gen moun ki bezwen fè distribisyon, pa egzanp, ki ta renmen kolabore, ou konn sa m di w, petèt envesti ansanm avè w tou fè l bokou plis, pran Orlando, pran lòt kote. Si yo ta bezwen pran kontak, kijan yo kapab fè? Yo ka toujou rele m nan 305 631 25 17. Repete l dousman pou yo. 305 631 25 17. M ap raple tout moun ke w nan mitan Kafou a, non pa m se Marc Lubin, jodi a nou te resevwa Sacha Dupuy e ki pale de eksperyans li kòm antreprenè nan dedan kominote ayisyèn nan, kote misye soti New York li vin isi. 100 dola sèlman papa. 100 dola. Misye achte yon tikè, l pran tren epi l tonbe Miami, l di l pa pral okenn lòt kote. Sèl kote ke jou bagay yo vire, m konnen l ap prale menm. Ah, bon, mwen de pwodui w ap pale, oubyen de Ayiti peyi a? Se Ayiti cheri l prale. Ou konprann? L ap pouse. E, Sacha, n ap di w mèsi pou patisipasyon w nan Mitan Kafou a. Nou swete w siksè. Mèsi. E tankou m t ap di, si gen moun ki enterese petèt envesti, e petèt distribiye, fè pwodui a ale pi lwen toujou. E m kwè ke Sacha ouvè a sa. Il suffit ke w rele l nan 305 631 25 17. Ou dimwens voye yon imel ban nou, mitankafou@gmail.com, oubyen rele nou nan 305 557 23 22. Lè sa a, n ap kapab mete w an kontak avèk Sacha. Men avan w ale, w ap gad kamera pa w la ap di, kontinye, n ap kontinye valorize tèt nou nan mitan kafou a. Non, n ap kontinye valorize tèt nou nan mitan kafou a. E jan m di nou, sipòte Diri Ayiti Cheri lè n antre nan sipèmakèt. Mèsi bokou. N ap di tout moun mèsi. Non pa m se Marc Lubin. N ap kontinye valorize tèt nou nan mitan kafou a. Pa bliye, subscribe, abone nan chanèl YouTube Mitan Kafou a. N ap toujou mennen de role modèl ki egziste deja ke n pa kreye anndan kominote ayisyèn nan, kèlkeswa kote yo ye, Ayisyen an ye atravè lemonn, kote ke l ap fè yon bagay pozitif, ke w pa konnen, yon moun pou ta di mèsi chak jou, ki mete ou menm, ki mete mwen menm, ki mete nasyon an, ki mete kilti ayisyen an devan nan tout sa y ap fè pou valorize nou, moun sa yo nou dwe valorize yo nan podyòm mitan kafou a. Nou di tout moun mèsi. Kontinye valorize tèt nou nan mitan kafou a. Non pa m se Marc Lubin. A la pwochèn. N ap kontinye valorize w e valorize tèt nou nan mitan kafou a. Sacha, nou valorize w nan mitan kafou a. Mèsi anpil. Mèsi bokou. Mitan Kafou a se podyòm pou tout Ayisyen òdinè k ap fè yon travay ekstraòdinè. Kèlkeswa kote yo ye atravè lemond, nou mennen yo sou podyòm Mitan Kafou a. Moun sa yo se moun pa w yo, se moun pa m yo. Nou dwe valorize yo nan Mitan Kafou a. Ce sont des Haïtiens k ap fè yon travay ekstraòdinè. E se yon de moun òdinè. Yo enb, yo pa renmen pale de tèt yo. Se sa yo fè ki pale pou yo. E jodi a yo ban nou chans pou yo vin pataje vi prive yo, vi pwofesyonèl yo avèk ou, kote ke w ap jwenn enspirasyon, kote ke y ap gide w pou w kapab pwogrese tou. Mitan Kafou a, se podyòm tout Ayisyen òdinè k ap fè yon travay ekstraòdinè. Nou valorize yo nan Mitan Kafou a.